Salut tout moun, sa kap fèt, depi n tande vwa sa nou konnen se Jeff Denis 56. Semèn pase yo nan video nou te fè a, nou te pale de kategori de prank. Jodi a nou vin pale w de prank planifye. Pa bliye abòne ak chanèl la ki se Jeff Denis 56 e kite yon mesaj pou di si ou renmen sa nap fè a. Donk jodi a nou pral pale de prank planifye, kisa yon prank planifye ye. Yon prank planifye kisa l ye? Se lè mwen pral fè yon prank sou yon moun oubyen lè m pral prank yon moun, jis mwen gentan di moun nan men sa m pral fè yo, men kontni ke m pral fè yo. Se sa nou pale de prank planifye. Eskiz mwa. Donk prank planifye a, m panse li genyen sa nou pale de ekspresyon vizaj. Nan yon lòt videyo nou pral pale kijan ou ka idantifye ke yon prank se yon prank planifye. Yon prank planifye genyen sa nou rele etonnman, genyen sa nou rele sipriz, genyen sa nou rele tou entonasyon. Kijan moun nan fè yon prank planifye. Nou te pale de plizyè kategori de prank. Nou te di gen prank chèchè dò, nou te di gen prank yo fè sou fanm ansent, nou te di gen prank yo fè tou sou pechè pwason. Donk jodi a nou pale de prank planifye. Wi, nou ka planifye yon prank. Si pa egzanp jodi a m di m pral prank moun nan, m pral di l mwen fè manje tandiske m pa fè manje oubyen m pral di yon aksidan, enben mwen gentan mete moun sa okouran de prank ke mwen pral fè a. Lè sa, mwen rantre nan kategori de prank yo rele prank planifye. Mwen di yon prank planifye, se yon prank kote mwen eksplike moun mwen pral prank lan, tout sa ki pral pase anndan videyo a. Mwen gen dwa di men kote m enstale kamera a, piga w fè twòp sezisman paske si moun nan fè kè, gen de, si w di yon moun fè aksidan, ebyen li ka sou stòk, ebyen li ka mouri. Donk mwen gentan planifye avèk moun nan, mwen di men kijan m ap fè, m pral prank ou, m pral prank ou, m pral di konsa madanm ou kite w, oubyen madanm ou twonpe w. Donk moun sa gentan okouran de aktivite sa. Kòman mwen ka idantifye ke yon prank se yon prank planifye? Se ekspresyon vizaj moun yo, etonnman moun yo, kijan moun yo pral reyaji. Pa egzanp, gen de prank nou konn fè nan yon banyo, pa egzanp, ou wè moun nan mouri, tandiske lè w al sou lòt moun nan, moun ou prank lan, li pa menm fè yon gran entèreyaksyon. Sa nou konn pale de prank planifye. Ou gen dwa gen yon ti mennaj ou tou, ou di ok cheri, m pral fè kòmsi m kite w, moun nan gentan okouran de sa w pral fè a, lè sa li pap tèlman sa choke l. Men pou li moutre kameramann nan oubyen pou li moutre youtubè oubyen moun ki ap gade l yo ke li pat okouran, li jis senpleman etone, li jis senpleman sipri de sa w ap fè a. Lè sa nou pale de prank planifye. Pa bliye al abòne ak chanèl la ki se Jeff Denis 56. Si w renmen travay n ap fè a, ba nou yon kòmantè e pataje e toujou rete pou peze ti bouton notifikasyon an pou pa rate onkenn mesaj. Donk se te prank sa nou te pote pou ou, prank planifye. Nan lòt videyo nou pral pale de kijan ou ka genyen vizibilite sou YouTube. Tchaw!